Se pa paske Ayisyen an Kanada l ap touche dola, se pa paske Ayisyen an Ozetazini l ap touche dola, se pa paske Ayisyen an Lafrans l ap fè ewo ki ka fè l fè plis byen pase w. Se pa paske Ayisyen an Kanada, li Etazini, li Lafrans ki fè l ka fè byen pase w ou menm ki Brezil. Mwen gen 7 lane depi m ap viv Brezil. 7 lane depi m ap viv Brezil. Ou menm k ap viv Brezil, k ap touche 1000, 1200, 1300, 1400, atè jis rive 1500 reyal, nou toujou ap plenyen li pa ka fè anyen pou nou. Men èske w konnen nan salè sa a ou ka fè yon pakèt bagay? Èske w konnen nan salè sa a ou kapab fè byen isit Brezil, ou kapab fè byen Ayiti? M ap pale w de byen. M pa pale w de biznis non, achte bagay pou vann non, m ap pale w fè byen. Fè byen pou pitit ou demen si Dye ve, pa nan fèmen kay. Fè byen pou pitit ou demen si lè l rive Ayiti pou se pa kay matant, kay tonton, kay sè, kay frè l al desann. Fè byen demen si Dye ve, isit nan Brezil pou pitit ou pa nan peye kay chak mwa. Nou fè nan 1000 reyal jiska 1500 reyal nou fè a, nou di l pa anyen, nou di l pa anyen, li pa ka fè byen. M pral montre w ke se pa vre. Mwen pral ba ou 10 metòd ke ou ka anplwaye nan 1000 reyal rive 1500 reyal salè ou wè ou touche Brezil la, ou ka fè byen isit Brezil ladan l, ou ka fè byen Ayiti. Menm jan ou wè yon nèg ki Lafrans, Kanada, Etazini, ka kale kò l la, ou menm ki Brezil, ou ka kale kò w tou. Se pa kouri kite Brezil ki nesesè a. Isit ou ka kale kò w, men fòk ou konn sa w ap fè. Mwen pral ba ou 10 metòd, mwen pral ba ou 10 metòd ki pou montre w nan sa w ap fè Brezil la, ou ka fè byen ladan l Brezil, ou ka fè byen ladan l Ayiti. Nou preche levanjil. Jodi a la nou vin ede w pou w fè ekonomi, pou w fè byen. Paske nou pa, nou menm nou pa asepte levanjil pòv la. Papa nou se wa, fòk nou gen mwayen pou nou viv. Nou pa asepte levanjil pòv la. Ebyen, e nan 10 metòd m pral ba ou, nan 10 metòd m pral ba ou pou w fè byen isit oubyen Ayiti. Videyo sa m plis adrese avèk moun Brezil yo. Moun Brezil yo. Premye metòd m pral ba ou ki antre nan fè byen isit epi Ayiti. Si madanm ou oubyen mari w pap viv avè w, fè l vini. Premye metòd la, si madanm ou oubyen mari w pap viv avè w, e si n ap toujou kontinye vi a a de, fè l vin jwenn ou. Sa se premye metòd la. Dezyèm metòd la, pa fè manje chak jou. Pa fè manje chak jou. Sa se dezyèm metòd la. Pa fè manje chak jou. Poutèt kisa m di pa fè manje chak jou? Jodi a, lè m te fèk antre isit, bonbòn gaz la te vann 45 riyal. Lè m te fèk antre isit Brezil, bonbòn gaz la te vann 45 riyal. Kounye a la, bonbòn gaz la gen kote l vann 140 riyal. M ap esplike nou byen pou m ede nou fè ekonomi, pou m ede nou fè byen isit epi Ayiti. E nou ka fè l. Nan sa w wè n ap fè a, nan sa w ap fè ou ma madanm ou an, nou ka fè byen ladan l. Men, se mari k pou ede madanm fè byen, se madanm ki pou ede mari fè byen. Si se madanm ou plis ka jere, kite l jere. Si se mari w ki plis ka jere, kite l jere. Pa fè manje chak jou. Bonbòn gaz la lè m te vini an li te vann 45 riyal. Kounye a, li gen kote l vann 140. Mwen menm m pako achte l 140 non. Mwen achte l 100 e 110, m kwè 115. Kalkile w. Lè w fè manje chak jou, bonbòn gaz la, pou pi plis tan l ka ba ou, 28 jou. E yon moun touche isi chak 5 nan mwa. Ok? Yon moun touche chak 5 nan mwa. Bonbòn gaz la, si w fè manje chak jou ladan l, l ap ba ou 28 jou. Fè manje chak jou, sa vle di, nou konnen gen moun ki fè kafe chak jou. Chak maten ou fè kafe, ou met pwa nan dife, ou fè manje. Ok? Gen moun tou ki renmen fè espageti nan aswè oubyen k frize nan aswè. Zanmi m, fanmi m, videyo sa ap ede w fè ekonomi pou w fè byen Ayiti, pou w fè byen isit. Lè w fè manje chak jou nan ti bonbòn gaz sa w achte 115, 120 riyal la, l ap ba ou 28 jou. Se metòd m anplwaye m ap pote pou nou. Mwen menm, madanm mwen, nou pa fè manje chak jou. Lè nou pa fè manje chak jou nan bonbòn gaz la, bonbòn gaz la ba nou 60 jou. Sa vle di 2 mwa. E madanm mwen tèlman jere gaz sa a byen, gen de lè konn bay plis ke 2 mwa. Si w vle koute m, koute m. Paske timoun nou yo, pitit nou yo, demen si Dye vle, nou pa ka kite yo nan menm sa nou ye jounen jodi a la. Ok? E nou te nan dezyèm pwen. Twazyèm metòd. Twazyèm metòd. E tout metòd ou wè nou pote pou ou yo, se paske nou eseye yo, yo mache. Twazyèm metòd ou dwe mete an pratik pou fè ekonomi isi, pou fè byen isi, pou fè byen Ayiti. Pa fè transfè Ayiti chak mwa. Pa fè transfè Ayiti chak mwa. Pa fè transfè Ayiti chak mwa. Sa se twazyèm metòd. Bon m make l pou m pa bliye. Sa se twazyèm metòd la. Konprann kijan bagay yo ye. M konn kijan bagay yo ye. Ou wè olye pou ta fè transfè chak mwa, pa egzanp pou fi a ap fè transfè chak mwa, pou mari a ap fè transfè yon bò chak mwa, m ap ba nou yon teknik pou nou itilize, pou nou anplwaye, pou nou fè ekonomi nan transfè a. Depi madanm ou avè w, mari w avè w, nou gen tèt ansanm, nou pa ka pa fè ekonomi menm Brezil. Gen ekonomi ou ka fè isit Brezil, yon nèg k ap viv Etazini pa ka fè l. Tèt ansanm. Pa egzanp, mwa me k ap vini la, madanm mwen t ap voye 50 dola pou manman l, m t ap voye 50 dola pou manman m. Yon egzanp. Mwa me, madanm mwen ap voye 50 dola pou manman l, madanm mwen ap, mwen menm m ap voye 50 dola pou manman m mwad me. Mwad me sa a, ou dwe chita ansanm a madanm ou, Men sa n ap fè. Mwad me m p ap voye 50 dola pou manman m non. M ap ba w 50 dola sa a, w ap mete l sou 50 dola pa w la, w ap voye l pou manman w. W ap voye l pou manman w. Mwad jwen, si manman, si madanm ou t ap voye 50 dola pou manman l, ou t ap voye 50 dola pou manman w. Mwad jwen, madanm ou ap ba l 50 dola, ap ba ou 50 dola pa l la. Madanm ou ap ba ou 50 dola pa l la, epi w ap met 50 dola pa w la sou li, ou voye pou manman w. Ou voye pou manman w. Ou wè, nou gentan retire 2 mwa. Nou gentan retire 2 mwa. Kalkile w, 100 al jwenn manman madanm mwen mwad me, 100 al jwenn manman m mwad jen. Kounye a la, poze nou. N ap fè 2, 3 mwa ankò, nou pa voye. Paske, nou gen fanmi pa nou, nou gen timoun yo pou nou fè byen pou yo pou demen si Dye vle. Pa fè transfè Ayiti chak mwa. Si w bezwen fè ekonomi, gen ti kay ou, gen ti machin ou, ti byen w Ayiti. Pa fè transfè Ayiti chak mwa. Senkyèm, mwen te nan twazyèm. Katriyèm metòd. Katriyèm metòd pou w anplwaye pou w fè ekonomi pandan w ap fè 1500 reyal Brezil la oubyen 1000 reyal, 2000, 1200, 1300, 1400, 1500. Katriyèm metòd ou ka anplwaye pou fè ekonomi, fè byen isit oubyen Ayiti, pa achte machin san w pako gen kay. Katriyèm metòd, pa achte machin san w pako gen kay. Pa fè erè sa. Pa fè erè sa. Pa fè erè sa. Pa achte machin san ke ou pako gen kay. Paske ann serye, w achte yon machin, ou nan fèm. Lè w ap kite kay ou ye a, Machin nan dèyè w. E gen machin ou fin genyen, gen kote w anfèmen, kote w anfèmen an pa gen pakin. Sa vle di machin nan ap dòmi nan lari a. Tout sa yo se defisi yo ye men nou pa konn sa. Katriyèm metòd la, pa achte machin san w pako gen kay. N ap pati pou senkyèm metòd. N ap ba ou, n ap ba ou 10 metòd. Senkyèm metòd la, senkyèm metòd e pou itilize pou fè byen Brezil oubyen Ayiti. E senkyèm metòd pou itilize pou fè byen Brezil oubyen Ayiti. Si ou pa jwenn yon sòl konfyan pou antre, fè l ak madanm ou oubyen ak mari w. Sa se senkyèm metòd la. Sòl. Sòl se yon bagay k ap ede w anpil. Tout Ayisyen konn sa k rele sòl la. Sabotaj. Tout Ayisyen konnen. Si w pè antre nan sòl moun, fè l avèk madanm ou. Sòl la se youn nan pi gwo pwen k ka mete w deyò pi rapid toujou. Nou di senkyèm metòd la, si ou pa jwenn yon sòl de konfyans pou antre, fè sòl la ak madanm ou avèk mari w. Si madanm touche 1200, mari touche 1500, nou gentan genyen 2700. 2700, ebyen nou ka peye 1000 reyal sòl chak mwa. M ap ba nou metòd pou nou fè byen isit, pou nou fè byen Ayiti. Yon moun k ap viv Brezil, se pa kouri pran outraje a k nesesè. Se mete tèt ou ansanm a madanm ou, konn kijan pou nou jere ekonomi nou. Sizyèm metòd m ap ba ou pou itilize, pou anplwaye, pou fè byen isit Brezil oubyen Ayiti, pa gaspiye kòb ou nan fete anivèsè chak ane. Pa gaspiye kòb ou nan fete anivèsè chak ane. Yon moun k ap gaspiye lajan l nan fete anivèsè chak ane, w ap fè defisi, ou nan erè. Ok? Sa se sizyèm metòd. Pa gaspiye kòb ou nan fete anivèsè chak ane. Setyèm metòd la, pa fè anyen pou fè moun wè. Pa fè anyen pou fè moun wè. Sa se setyèm metòd ki pou fè w fè byen isit, Brezil, epi fè byen Ayiti. Pa fè anyen pou fè moun wè. Ou gen zanmi w, w al lakay li ou jwenn li gen yon frijidè 2000, 3000, 4000 reyal lakay li, zafè l. Zafè l. Ok? W al kay yon zanmi w, ou jwenn li gen yon kabann ki vann 7000 reyal lakay li, zafè l. Pa fè anyen pou fè moun wè. Pa fè anyen pou fè zanmi wè, pou fè moun wè ke w ap fè gran bagay. Sa se setyèm metòd. Uityèm metòd ki pou fè w fè byen isit epi fè byen Ayiti, pa prete kòb labank isit Brezil. Pa prete kòb labank isit Brezil. Isit Brezil, lè w prete 5000 reyal, se 15000 yo fè w peye. Lè w prete 5000 reyal isit, se 15000 reyal yo fè w peye. Pa mande Bondye w ta prete kòb sa a, epi de twa mwa ou pa ka peye, ou pa ka al peye, paske lè w fin prete l chak mwa fò w al peye. Pa mande Bondye w fin prete kòb sa a, epi ou fè de twa mwa ou pa ka peye. Sa w tande a, gon bagay yo rele w joulo. Joulos isit, m pa konn sa l, kijan yo di l an kreyòl, m pa konn si se taks yo di an kreyòl. Oubyen pousantaj an kreyòl, ebyen lè w ale ou jwenn ou dwe milyon 20. Pa prete kòb labank isit Brezil, si w vle fè byen isit oubyen Ayiti. Sa se uityèm metòd. Nevyèm metòd, yon Ayisyen, yon koup madanm k ap viv isit Brezil, nevyèm metòd la, jere dlo ak kouran w. Pa kite timoun yo gaspiye dlo. Pa kite timoun yo gaspiye kouran. Jere dlo w ak kouran w. Sa se nevyèm metòd ki pou rann ou fè ekonomi isit, pou fè byen, pou fè byen Ayiti. Dizyèm metòd. Dizyèm metòd, pa plede achte tikè pou al Ayiti pou al fè moun wè w dyaspora. Dizyèm metòd, pa plede achte tikè pou al Ayiti, pou al fè moun wè ou dyaspora. M ap repran metòd yo pou n ka wè. Mwen di metòd sa yo si w anplwaye yo, mwen gen 7 an isit. Mwen anplwaye metòd sa yo, mwen yo bon. Si w anplwaye yo, si w anplwaye metòd yo, jan w wè m montre w li a, w ap fè byen Ayiti, w ap fè byen isit Brezil. Ok? N ap repran. Premye metòd la, si madanm oubyen mari w p ap viv avè w isit Brezil, fè l vin jwenn ou. Sa se premye metòd la. Dezyèm metòd la, pa fè manje chak jou. M te bay esplikasyon deja. Twazyèm metòd la, pa fè transfè Ayiti chak mwa. Twazyèm metòd. Katriyèm metòd la, pa achte machin kredi san w poko gen kay. Senkyèm metòd la, senkyèm metòd la, si w pa jwenn yon bon sòl ki konfyan pou w antre, fè sòl ak madanm ou oubyen ak mari w. Sizyèm metòd la, pa gaspiye kòb ou nan fete anivèsè chak ane. Setyèm metòd la, pa fè anyen pou fè moun wè. M te bay esplikasyon sou li, si w al kay yon zanmi, ou wè l gen yon frijidè ki vann 4000 reyal, sa se zafè k gade l. Uityèm metòd la, pa prete kòb labank, paske si w prete 5000 reyal, se 15000 w ap peye. Ou prete 15000, w ap peye 60000. Fèt atansyon, pa kouri prete kòb labank. Nevyèm metòd la, jere dlo ak kouran, pa kite ti pitit ou gaspiye dlo ak kouran. Epi, dizyèm metòd la, pa plede achte tikè pou al Ayiti pou al fè moun wè ke ou dyaspora. Pa plede achte tikè, se dizyèm metòd la. Pa plede achte tikè pou al Ayiti pou al fè moun wè ou dyaspora. Paske m ap di nou sa. Jodi a la nan Brezil, ti bobòn gaz la, li vann, gen kote l vann 140. M poko achte l 140 non, m achte l 110, 110, 115. 110, 115. Cesta básica. Cesta básica se manje. Plizyè manje ansanm ki bay cesta básica. Nou konn sa l ye trè byen. Yon bagay nou konn ap achte 250, 300 reyal. Kounye a l prèske vann 800 reyal. Li prèske vann 800 reyal. Ok? Li prèske vann 800 reyal. Fè ekonomi w. Jan m ba w metòd yo, anplwaye metòd yo, itilize metòd yo, fè ekonomi w isi, fè ekonomi w Ayiti. Fè byen isi, fè byen Ayiti. Yon Ayisyen k ap viv Brezil, yon Ayisyen k ap viv Brezil avèk madanm ni, ka fè byen isit, ka fè byen Ayiti. Men li mande tèt ansanm. Ke Bondye beni w. Mwen rete kwè ke n ap anplwaye metòd yo epi gen kèk moun tou k ap ban m kèk ti repons. Ok, kijan yo byen pase avan mwa desanm k ap vini. Y ap gentan di m men sa yo fè, men sa yo fè, men sa yo fè. Ebyen, pataje videyo a pou lòt moun ka wè l, pou lòt moun k ap viv isit aprann fè byen isit e fè byen Ayiti. Ay depi yo anplwaye metòd mwen ba yo la yo, ou pa ka pa fè byen ni isit, ni Ayiti. Menm jan yon nèg ap viv Etazini, Kanada, Lafrans, li gen ti tè, li gen ti kay li Ayiti, isit Brezil ou ka fè l tou. Sof ke ou bezwen gen inyon avèk madanm ou. Si se madanm ou k ka jere, bay madanm ou jere. Si se mari a k ka jere, bay mari a jere. Ke Bondye beni nou.